Menm award sa a nomine Annie Alerte. Pwosesis nominasyon an opak, pèsonn moun pa konn kisa ke l ye. E yo mande moun pou vote, fò w achte vòt yo pa package. Ou fò w peye 5 dola pou 10 vòt, 50 dola pou 120 vòt, e 100 dola pou 300 vòt. Tu vois? Ok? E paj la pa vre, pa gen, se yon sèl moun ki ap administre l, li pa gen lòt admin. E page manager a, li pa Nigeria, li Nòvèj. A, mesye dam, se nomine yo. Ou wè tout kantite nomine yo award yo gen? Jesus. Donk, just imajine ke chak moun sa yo, gen on moun ki achte on package 300 vòt pou yo a 100 dola. Pou ilistre award show a. 9 ti bout foto. 9 ti bout foto, e ou ka reyalize, dam sa a, se li ki la a, mesye sa a, se li ki la a, mesye sa a, se li ki la a. Konklizyon pa m pa rapò a sa, se de moun ki gen de award show kanmenm, ki fèt a trè pe nivo, sa vle di low budget, nothing. Epi ki estime ke, oh, gon mwayen pou n fè kòb la a. An nou chèche lòt peyi ki gen des atis ki ap chèche rekonesans entènasyonal pou n mande moun vote pou yo, epi y ap fèt. Poukisa? Paske pou yon award show ap fèt Lagos, Nigeria, n ap pale de santral Afrobeats, Afropop nan mond lan, e pa gen pyès medya Nigeria ki pale de li. So when you do a Google search and you go in news, ou pa jwenn anyen. Okontrè, ou jwenn plis content ayisyen k ap di al vote Bedjine.